kiltive, ki al lekòl, ki konn ABC, kolòn vètebral yo pliye ak yon kwi kote yo pa. Malgre tout vye zam o yo jwenn chak fwa, ey, lè nou vle chanje sa, pa vle di anyen adye, de blan malè m ye m la, lavi k pou chanje adye, pou m wale m ye, se pou m revandike. Sa bon chantè ta anvi prezidan, lan mannigans, se sa yo rele latwonpans, ki te visye lan Pòtoprens, toujou vann tèt yo pou anyen. 6000 moun o ki gen lajan, pa vle di anyen adye, pa tafya kou. Se pou m revandike. Lan malè m ye, fò m sòti la. Pa tafya kou dya ye, ni kandida ye, ka pou wete m la. Lavi k pou chanje adye, pou w ale mye. Se pou m revandike. Revandike apèl yo, ke m gade m wè. Kite m di nou, ale nou a 4 wouj, y ap gen yon emisyon espesyal toujou sou la. Ban m al chèche kisa misye genyen. E anplis, kòm enfòmasyon, m al gade sa. Donk, m ap rele kolaboratè nou, Jean Chrisnol Prophète. Toujou Petyonvil tou, paske nou konnen ke te genyen jij de pè pa rapò a konsta m sot pale nou la a. N ap pale nou tou de mouvman, yon sòt de echofoure ki t ap fèt devan. Fèmen si w pa vle yo chaje w pou. Yo di m fò m fèmen. Fèt. Men si m pa jwenn Jean Chrisnol, ok, telefòn nan ap sonnen. Alo? Jean Chrisnol Prophète, Valéry Numa rele w la a, e kite m di w an dirèk. E ou pa bezwen salye moun yo, yo konnen w, yo konnen w. Ou te Petyonvil, e di piblik. Bon, timoun andeyò konnen. Etap ki montre ke mare yo nan do yo ap ya, kawotchou ap boule nan do kinam nan. E kòb sa, e jan m te sinyale l pou ou yè la, se te nan rantre Keskòf la kote ke yo te bloke avèk 2 kòb USGPN nan. Erezman m jwenn yon polisye. Moun yo k pran yo, li di ki te anonse primati pral bay yon konferans de près nan yon trantèn de minit sou idantite 2 moun sa yo ke yo arete, byen antandi avèk sipò popilasyon an. Konfrè yo ki nan komisarya yo te gen chans pran paske yo te sou plas, ki nan avèk yon dra blan, sa ki nan kilti ayisyen an. Epi yon lòt, m wè ke se yon moun ki sanble yon etranje, men yon moun wouj, cheve siwo, wè, ki sanble. Nou poze l kesyon, li konfime ke gen moun. Konnen nan pede poze kesyon ak jounalis, jounalis k ap poze kesyon, DG pa tande, men mwen menm, sa m te bezwen konnen, m te bezwen konnen moun sa yo ki yo ye. Epi m relanse kesyon an, bon, DG gen sans tande, epi li di bon, laprimati pral reponn nan 30 minit sou idantite 2 moun sa yo. Bon, sa ki te fè. Popilasyon an menm se objektif li, se pran moun yo anndan ap di ba yo, ba yo moun yo, ba yo moun yo, epi m te gen chans e yo konfime ke moun sa yo, ke se yo menm ale a. Te afime ke e m kontinye pandan y ap kouri an ale, genyen 2 lòt machin ankò e pil vye pye yo tonbe kouri. E m pa konn si, bon, yo menm yo di gen sanble epi m fè yon bak, ou konprann, epi nou ret la. E polis anraje a, n al kontinye chèche lòt komisarya paske 3 kout kout pwen e nan men sitwayen yo e pandan l ap pase. Paske yo menm. La, yo menm pou kite avèk moun ki avèk moun yo, non, avèk moun yo. Epi, li di m ke ta sou plas la ankò. mobil la, men yo menm yo di ke, bon, yo site nomeman Reginald Boulos, se sa k fè ke se mwen vin wè ke, paske ki monte efektivman fè lapolis ap tire, wòch ap, men ki bò pou n pa tire, men tire, men ki bò pou n. Sa vle di popilasyon an ak polisye yo ap mennen yon operasyon ansanm, lapolis Petyonvil. Ok. Gade sa.